Ankò, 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 bonswa tout moun. Sou peyi Ayiti yo. E kòm nou kapab wè, aktyèlman la, ankò, jan ke m te di w avan, se yon kominote ayisyèn nan Tampa ki leve kanpe sou sa k ap pase an Ayiti. Aktyèlman la, nou pral fè yon dènye tou pou nou fini mach lan e ki te kòmanse depi bò zòn midi. Mach la te kòmanse nan Tampa kote ke nan mach sa a gen anviwon 69 peyi e ki deside kanpe fè mach sa a e nan peyi sa yo. Kote ki deside kanpe tout popilasyon k ap ayisyen k ap viv nan peyi sa yo deside leve kanpe pou yo mande yon souf pou Ayiti. Alò, nou deside la, nou pral mete yon bout nan mach lan, kote nou pral fè yon dènye tou. Kote nou gen yon bon nonb d'Ayisyen k ap viv nan Tampa, bon gwoup moun ki deside kanpe, leve kanpe mande yon souf pou peyi a. Ann ap tann! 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 Se konsa, se konsa n ap kriye. Peyi Ayiti. Se konsa bagay yo ye. N ap kanpe sou kote pou n montre w longè foul kominote a ki deside kanpe. Ou pa vle nou wè w? Justice! Justice for Haiti! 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 Release! Release for Haiti! Release! Release for Haiti! Release! Release for Haiti! Amen, alelouya. Mwen pa mouri. Mwen pwoklame grandè Bondye. E ki fè mwen la. All right. Ok, manmi. Sa ye. That's it. E sa ye. Good, good. All right. Maestro! E sa ye. Ah, voilà. Ayi, ayi, maestro. Kòm nou kapab wè, se yon gwo foul. Anfòm. Moun ap prale. Se pa yon aza ki fè. Jistis pou Ayiti! Jistis! Jistis! Jistis pou Ayiti!